Kijan timoun yo aprann renmen? Ti bebe byen devlope lè yo santi afeksyon, sekirite epi woutin. Kifè, lè nou di bay timoun yo anpil lanmou, se pou ti bebe yo santi gen moun ki renmen yo, pou yo gen kè kontan nan sekirite. Sa enpòtan anpil pou n bay timoun yo anpil afeksyon. Lè yon manman vlope ti bebe a konsa, ti bebe a vlope dan lanmou. Bay afeksyon se mwayen ki pi senp pou n pataje lanmou. Lè w anbrase pitit ou dan bra w, lè w ri avè yo, lè w jwe ti jwèt ak yo, se konsa y ap jwenn lanmou. Epitou, montre yo jan w kontan lè yo eseye yon bagay ki difisil. Yes! Love it! Akolad, ti bo, tou sa se lanmou. Sa tou montre yo avantaj bèl kominikasyon. Ti bebe a di li bezwen yon akolad. Manman an reponn, "Ou bezwen akolad? Oke." Reyaji lè pitit ou pale, lè li fè yon jès ak men l, ak vizaj li. Se konsa w ap aprann kominike ak pitit ou. Lè w gen woutin chak jou ak pitit ou, se konsa pitit ou ap santi l alèz nèt. Epitou, se yon mwayen pou ede w jere panik pa w tou. Manman an di, anvan y al dòmi, yo benyen, yo jwe epi yo li ansanm. Sa tabli bon jan woutin pou timoun yo. Woutin sa yo ede pitit ou prevwa sa k ap pase. Woutin sa yo pote rekonfò nan tranzisyon. Papa a di pitit li konnen lè kay la kòmanse poze, se lè sa a pou l al dòmi. Lè mesye a antre lakay li epi madanm li ap panike, li ede madanm li jere estrès sa a, li di l, "Kite mwen ede w cheri." Strès fè pati lavi nòmal. Gen panik ki nòmal e ki menm enpòtan paske yo ede timoun yo aprann jere strès pi devan nan lavi yo. Lè w toujou ap bay pitit ou afeksyon ak jantiyès, sa se mwayen pou ede yo jere estrès yo. Kesyon an se pa viv san strès non. Kesyon an se pou ou menm ak pitit ou viv panik sa yo ak kè poze, pou n pote viktwa sou panik sa yo epi kontinye viv pou ka toujou ret anfòm. Manman an di li gen anpil strès, men li aprann li dwe sòti chak jou epi li pa dwe kite panik sa yo ba l pwoblèm. Poutèt rapò w ak pitit ou se yon rapò ki sere sere, emosyon w aji sou emosyon pitit ou. Kidonk, fòk ou pran swen tèt ou. Youn nan pi bon mwayen pou gen kè poze epi pou jere panik ou, se kenbe ti bebe w byen sere sou ou. Manman an di li konn ap panike, men li toujou sonje jan pitit li se yon bèl kado. Alafen, pa gen anyen ki pi enpòtan oswa ki bay plis kè kontan pase relasyon renmen ant paran ak pitit. Chouchoute pitit ou, pran swen tèt ou, se mesaj la sa. Manman an di pitit li se pi gwo satisfaksyon l. Li gade bèl ti figi yo epi li pa ka tann pou lè ya va ba li yon ti bo. Kijan w jere estrès ou toulèjou? Kijan pou renmen pitit ou? Ki fanmi w epi ki zanmi w ta dwe gade videyo sa tou? Tanpri, vin mete men ansanm ak nou epi ede nou simaye bèl pawòl sa yo.